Ka kowonaviris yo ap ogmante seryezman nan sid ès Florid e 4,000 moun jiskisi pèdi lavi yo epi gen plis pase 8,000 ka nèf isit la nan sid Florid. Enfòmasyon sa a enpòtan paske ayewopò Pòtoprens avèk otorite ayisyèn yo louvè ayewopò a e pifò vòl ki soti ki ale nan ayewopò Toussaint Louverture, ebyen se vòl ki soti oubyen Miami an grand majorite oubyen Fort Lauderdale, e kote sa yo kounye a ap pran mezi pou yo refèmen anpil aktivite. Se sa k rive pou sektè restoran e menm aktivite espòtiv, gym ki te sipoze louvè refèmen, e kounye a gen diskisyon pou kesyon louvè lekòl. Palm Beach ofisyèlman di ke li pral kòmanse lekòl la online, Broward bò kote pa li ansanm avèk Dade ki gen Miami. Ebyen kounye a yo menm yo ap tann ki bidjè ke gouvènè DeSantis pral pote pou ke yo kapab relouvri lekòl si elèv yo pral lekòl nan bilding kote y abitye ale a. Alò, enfòmasyon sa a enpòtan pou ou menm ki Ayiti, paske gen anpil moun ki ap soti Ozetazini rantre ann Ayiti, anpil ladan yo gen dwa asenptomatik, sa vle di ke yo kapab pote viris kovid la, e SARS-2, ki bay maladi kowonaviris la, ki bay maladi kovid la, kovid 19, e kounye a sa kapab pral ogmante ka yo e gen yon enpak, gwo enpak sou sistèm sante a ann Ayiti ki deja genyen dè milye de moun ki afekte pa viris la, men sitou avèk 107 mò. Donk, nan rès peyi Karayib la, an patikilye peyi tankou Labarbad, y ap pran dè mezi pou ke yo pwoteje tèt yo kont dezyèm vag la, paske dezyèm vag la gen dwa un petit peu plus, nou ta di beaucoup plus detèminan, pandan ke ekonomi yo tou bezwen reprann aktivite yo. Donk, pou kounye a, relasyon vòl antre Lèzetazini e sidès de la Florid, ebyen, n ap swiv èske chif yo nou pral gade pou nou wè nan tan k ap vini yo, nan 2 ou 3 semèn sitou, kòman chif yo pral detèminan sitou ann Ayiti. Mache bouksye a semèn sa a vole an dan de si, Dow Jones pou fen semèn nan rive a 25 542 pwen, li te prèske rive lè 27 000 nan debi semèn nan, kote li te prèske touche depase lè 26 000 e plis. Donk, natirèlman, yè jedi, jedi aprèmidi, gen yon sètèn koreksyon, bès ki fèt nan mache a, men se konsa l toujou monte, desann. Epi nan nivo Nasdaq la, li a 10 124 pwen e le SP 500 a 3125 pwen. Nan nivo mache chanj, yon ewo a 1 dola 12, dola a pa rapò a dola kanadyen an fè 1 dola kanadyen 35, pa rapò ak goud ayisyen an, nou toujou antre 112 goud to dacha e 116 goud, epi to de referans otou de 118 goud, e to mwayen dakizisyon ki kounye an prèske rive jwenn to de referans lan otou de 118 goud tou li menm. Nan nivo tranzaksyon chanj, ebyen, gen plis dola ki vann andeyò bank yo e sitou atravè bank bòlèt yo epi avèk sitou kote ki ap vann gaz yo, ki yo menm gen anpil goud, yo kab achte dola nan men yo prèske chak jou, e yo pa genyen depo de rezèv obligatwa pou yo fè nan bank santral, epi yo pa gen yon pozisyon de chanj kote ke kèlkeswa kantite dola ke bank la achte nan jounen an, fòk li revann prèske menm kantite a pou ke l kenbe yon pozisyon de chanj nil. Donk, kounye an, se sa ke ki vin mache paralèl la e ki vin difisil pou aplike pwojè ou dimwens sikilè ke Bank Santral la te kòmanse ansanm avèk li. Nan nivo mache cryptocurrency, Bitcoin à la baisse autour de 9159 dola pou yon Bitcoin, e nan nivo mache petwolye a, baril petwòl la tonbe anba 40 dola, li 39 dola 73. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou semèn sa a, Roosevelt Jean-François du Réseau de l'information économique BizNews.